Wendy pa gen konkirans. Wendy pa gen konkirans pou la senp e bòn rezon, e on senp mizik misye lage, li rantre tout bagay nèg te genyen nèt, kèlkeswa albòm ki te genyen, ki te sou entènèt la, misye antre tout. E se, pou mwen menm, se premye rapè ayisyen ki fè bagay sa a. Mwen m pa konn wè, m pa konn wè rapè ayisyen popilè konsa. Èske w konprann? Sa vle di, on nèg ki chwazi bloke on entènèt, kèlkeswa Facebook, kèlkeswa YouTube, kèlkeswa kote w pase, nan 24 è de tan, se Wendy sèlman, sa, misye merite respè a, misye merite lanmou. Men! Se pa sa yo m al gade mwen menm, medam, mesye. M al gade kisa misye di nan mizik yo. Men sa k te plis enterese m nan mizik misye a, se lè misye di w etchenmay 1000 goud la. Misye joure anpil nèg ki gen mikwo k ap pale kilti nan peyi a. E nèg yo sanwont anpil, yo fè pòz yo pa konprann si se avè yo Wendy pale. Mesye fò n gen kran pou n reponn Wendy. Fò n gen kran pou n reponn Wendy, nou pa bezwen pè. E sa misye di a se laverite.